Hey tout moun, mwen espere ke nou anfòm, donk byenvini nan nouvo videyo sa. Nan videyo jodi a, mwen pral montre nou yon bagay ke yon konpayi voye ban mwen ke mwen itilize nan, ann di, kotidyen mwen. M panse nou konnen sa, mwen se yon moun ki mens, mèg, jan anpil moun te kab di l. Nòmalman pou laj mwen, ansanm avèk wotè m, eksetera, mwen ta sipoze nan 48 kilo minimòm. Omwen m te ka la, m t ap nan yon pwa ki nòmal. Men pwa ke mwen peze dabitid se 40 kilo. Donk mwen an desou de sa ke m ta sipoze peze. M te di nou sa, m te rantre nan yon pwogram pou m pran pwa e mwen te vin arive stop li because m pa t gen ase tan pou m te manje jan ke pwogram nan te rekòmande pou m te manje. E sa vin rete, m te peze 40 kilo, mwen arive desann a 38 kilo. E la, moun Instagram yo, m panse nou konnen, e la mwen te vrèman pa t byen. M pa t byen mantalman e fizikman. Epi m di tèt mwen, ok, m ap rekòmanse, e m ap rekòmanse pwogram nan. E Jemima, ki se ti dam ki ap ede m nan, I mean, ki se madam ki ap ede m pou m reprann mwen an, li voye resèt smoothie pou mwen chak maten. Mwen fè l. Chak maten mwen fè l. M ap montre nou kijan m fè l. Ok, m pral montre nou kijan m fè l. Jan m di nou an, gen yon konpayi ki voye pwodui ban mwen. Se, nou konnen, de fason nòmal, ou sipoze pran sipleman alimantè. Pèsonèlman, m konn pran gummies. Li bon pou li fè zong ou pouse, cheve, li bon pou po, eksetera. Li bay po yon pi bèl ekla. Konpayi sa, li fè sipleman. Konpayi an se Vitauthority. M espere m byen pwononse l. Donk, yo fè pwoteyin epi yo fè konpleman alimantè. M kwè yo fè lòt bagay toujou, but se sa yo te voye pou mwen. Konpleman alimantè sa, li genyen 90 kapsil ladan l. Li ede ke w kenbe po w bèl, bon pou po, li bon pou cheve. De fason nòmal, fòk ou pran konpleman alimantè. Paske pèsonèlman, m pa vrèman jwenn tout sa m ta sipoze jwenn nan manje ke m manje toulèjou. M pa manje vrèman, byen si. Donk, li toujou bon pou pran konpleman alimantè. Donk, konpayi sa te voye konpleman alimantè yo an pou mwen. Se yon konprime ke li ye. Nou wè li, men kòman li fèt. Ok, mwen te vle ajoute tou, pa di ke ou jis vle gwosi epi ou jis pran kolajèn sa, pwoteyin sa. Non, kolajèn nan li pa fè w gwosi. Ok, se sa ke w pral pran yo. Ann di se jan w pral manje, se nan kisa w pral mete pwoteyin nan. Paske pwoteyin nan an swa, li pa fè w gen, ann di li pa fè w gen grès, ok. Pa kont, li ede w redwi grès toutotan, I mean, pandan ke l ap prezève mas miskilè w lan. Ok, donk pa sèlman just pran epi w di wè ou pral pran pwa, no. Se konsa ou p ap pran pwa. So, se fè kèk egzèsis, pran li akonpanye de yon bagay ki kab fè w pran pwa. Epi tou, yon ti kout rapèl, just pou moun ki pa konnen yo, kolajèn nan se yon pwoteyin ki endispansab pou kò w. Li reprezante ann di 30 a 40, I mean, 30 a 35 pousan pwoteyin total de òganism ou ke ou jwenn nan po w, nan katilaj ou, ligaman, nan tisi konjonktif, jis pou l kab asire bon koezyon manb ou yo, elastisite epi rejenerasyon tout tisi w yo. Ou jwenn li nan pwodui letye yo, ou jwenn li nan fwi wouj, nan kiwi, zaboka, somon, lay, ze, eksetera. Donk, se yon pwoteyin ki enpòtan pou kò w, e tankou, bon, si w ka pran li an fòm poud oubyen kapsil, li ap tan mye. Donk, m ap kontinye videyo a pou m kab eksplike nou plis de sa m t ap pale a, ok? Jan m di nou an, boutèy lan, li gen 90. Yo rekòmande ke w ka pran 3 kapsil pa jou. Donk, fè rechèch sou li, fè rechèch sou konpleman alimantè e n a ban m nouvèl, ok? Yo te voye pou mwen pwoteyin sa. M ap montre nou kijan mwen itilize pwoteyin nan. Mwen itilize li nan smoothie e yo di w ke w ka itilize l nan smoothie, nan kafe, epi ou gen dwa itilize l nan resèt prefere w, whatever resèt ke w genyen, ann di ji w, eksetera. Li pa gen yon gou vrèman. E si w se yon moun ansent, si w gen preskripsyon doktè, w ap pran medikaman, eksetera, li konseye pou w mande doktè w avi l avan ke ou pran l. E si w pa gen okenn medikaman ke w ap pran, si w pa yon moun ki ansent, just pran li, ok? Donk, jan m di nou an, mwen pran ti pwoteyin sa nan smoothie. M ap montre nou kijan anndan l ye. Nou wè li, li vini avèk sa, ki se cup pou sèvi l lan. Li vrèman pa gen, li pa gen okenn gou, kòmsi ou pa pral pran okenn gou. Ou pral di, oh, pwoteyin sa gou, no. Li pa gen okenn gou, li gen vitamin C, li gen sodium. Yeah, m panse se tou. M panse m di ase de pwodui sa yo. M ap kite nou wè kijan ke mwen itilize pwoteyin nan nan smoothie epi konprime an m just bwè li. M ap mete tout enfòmasyon nan deskripsyon videyo an epi n ap jwenn link ki ap mennen nou dirèkteman sou website yo an. E so yes, m pale twòp, m ap kite nou wè videyo kote m ap montre nou jan mwen fè smoothie le maten, kijan mwen entegre pwoteyin nan nan woutin mwen tou. Li vrèman ede m pran pwa. Mwen soti nan 38 kilo, paske yes, m te gentan desann a 38, donk mwen te 40, mwen desann 38. Depi lè ke mwen ap pran smoothie an chak jou, chak maten. M ap montre nou. Paske nou gen dwa panse e manti. Nou ka panse e manti m ap ban nou. M ap montre nou. Paske chak maten mwen fè li, epi mwen voye foto bay Jemima, paske hey, chak jou fòk mwen voye foto bay. Chak jou fòk mwen voye foto bay Jemima. M ap montre nou. M ap montre nou, sa se WhatsApp Jemima. Chak jou, chak jou. Ok, m ap montre nou li. Nou ka panse manti nou wè. Sa se chak jou ke mwen fè smoothie, m ap voye foto ba Jemima. Nou wè? Chak jou mwen fè smoothie, m ap voye foto ba Jemima. Chak jou mwen bwè l, chak jou mwen bwè l, chak jou mwen bwè l, chak jou. Nou wè? Chak jou Bondye mete. Nou wè? Chak jou. Nou wè? Chak jou. So, sa ede m soti nan 38 kilo, mwen monte nan 43 e franchman, objektif la se pou m peze 50 kilo. Yes, 50 kilo m bezwen peze. So yes, m ap montre nou jan mwen fè li epi, yes, m ap tounen pou m ka konkli, ok? Donk, vwala, mwen espere ke videyo sa te fè w plezi. Mwen espere ke li te ede w. Ou menm ki an sou pwa, just pa bay tèt ou pwoblèm. Pran rezolisyon ki ap ede w, ok? Pran rezolisyon ki ap ede w. E sa mwen konprann tou, se ke menm lè w arive atenn objektif ou, kòmsi m ta di w, di konsa, ann di ou vle atenn 50 kilo. Menm si w ta rive la, fòk ou kontinye, paske depi w bay vag, w ap retounen pèdi pwa sa yo ke w pran ankò. Donk, that's why mwen vrèman, vrèman, mwen detèmine anpil. Non sèlman m gen pwoteyin sa, mwen achte yon lòt gwo, gwo po pwoteyin ankò, epi m achte yon lòt mwayèn ankò, because hey, m vle pran pwa. M ap montre nou yon bagay, m ap montre nou yon bagay. Menm dlo m ap bwè, m mete pwoteyin ladan l. Ou wè? Sa yon pwoteyin m gen, yon pwoteyin mwen gen ki an chokola. So, menm dlo m ap bwè, m mete l ladan l. Because mwen vle pran pwa, ok? E m kòmanse pran pwa, mwen twò kontan. Donk vwala, se la ke mwen ap mete fen ansanm avèk videyo sa, m espere l te fè w plezi. Jan m di nou an, tout enfòmasyon yo de konpayi sa ap nan deskripsyon videyo a. M panse si yo pa t pwopoze m kolaborasyon sa, m pa t ap ko pale nou de sa, paske se yon bagay ki yon ti jan ban m pwoblèm. Se yon bagay ki yon ti jan ban m pwoblèm. Mèsi anpil tout Authority paske w te voye pwodui sa ban mwen. And se gras a nou tou ke mwen gen kouraj pou m pale de sa. E yon mèsi espesyal ansanm avèk Jemima ki pran pasyans ansanm avèk mwen, ki la, ki pou ankouraje m avanse, etsetera, nan kesyon pran pwa. Mèsi anpil Jemima, mwen vrèman apresye sa, ou se yon kè. Donk vwala, se la m ap mete fen ansanm avèk videyo a, m espere l te fè w plezi. M ap ba w randevou trè pwochènman pou yon nouvo videyo. Bye!